Pèp beni an, Bondye beni nou. Pèp sove a, Bondye beni nou. Pèp sove a, Bondye beni nou. Ou fè mwen ansanm di alelouya. Alelouya. Ou menm ki santi w kontan paske w nan prezans Bondye, di alelouya. Alelouya. Ou menm depi jodi a w pral viv nan prezans Bondye, di alelouya. Amen. Mwen vrèman kontan. Mwen vrèman kontan pou laglwa Senyè a ki t ap manifeste. E pou laglwa Senyè a k ap toujou manifeste nan nou menm. Nou vrèman kontan sa. Nou vrèman kontan sa. Bon, pou moun ki pa t konnen m deja, non pa m se Héritier Wonder, se frè nou, pitit legliz la, paske se la m pran nesans, se la m fè tout afè m nèt. Amen. Mwen vrèman kontan a chak fwa m wè nou menm ki jwenn favè pou m pataje pawòl Senyè avè nou. M santi kè m kontan anpil. Paske se pa tout moun ki jwenn favè sa a pou pale de mesaj Senyè a. Se pa tout moun ki jwenn favè sa a. Gen anpil jèn se nan lari a yo ye. Gen anpil jèn ki ta renmen pou la, men elas, gen ladan yo ki te ka mouri. Mwen menm li fè mwen gras. M di mèsi Senyè. Ok, touswit, tèm m pral pataje avèk nou se kòman konbat lachè. Kòman konbat lachè. Nou jwenn lekti de la pawòl Senyè se nan Galat 5, vèsè 16 a 17. Pou respè de la pawòl de Dye, m ap mande tanpri fè yon ti kanpe. La glwa de Dye. Amèn. An nou kenbe libète nou. Pawòl la pral li nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Kite Lespri Bondye dirije lavi nou. Se poutèt sa, men sa m ap di nou, Kite Lespri Bondye dirije lavi nou. Pa obeyi egzijans kò a. Kò a gen egzijans ki pa dakò ak egzijans Lespri Bondye a. Konsa tou, Lespri Bondye a gen egzijans ki pa dakò ak egzijans kò a. Se de bagay ki pa mache ansanm menm. Se sa k fè, nou pa kapab fè sa nou vle. Men si se Lespri Bondye a k ap dirije lavi nou, nou pa anba lalwa ankò. Se fasil pou nou wè sa egzijans kò a fè moun fè. Se imoralite, malpwòpte ak vis. Se sèvi zidòl, se fè maji, se yonn fè lènmi ak lòt. Se fè kont, fè jalouzi, fè kòlè. Se yonn pa vle wè lòt. Se fè ti pil kou pil. Yonn anvi sou lòt, yo tafyatè, yo saf konsa, ak yon bann lòt bagay ankò y ap fè. Mwen deja di nou sa, epi m ap repete l ankò pou nou, moun ki fè tout bagay sa yo p ap antre nan menm menm nan peyi kote Bondye wa a. Pawòl di Senyè, nou kapab chita. Pè, nan non de Jezi, pale, pale. Mwen se tiyo a, e ou menm ou se dlo a. Tanpri, tout pèp sa k chita la a tann vwa w pale. Gen ladan yo k ap tann yon grenn mo. Tanpri, Senyè Jezi Kris, louvri je nou. Mwen menm m pa konn sa m pral fè a, men ou menm Sentespri, m ba w premye plas nan tout bagay. Tanpri, pale, nan non de Jezi Kri Nazarèt. Amèn. Tèm leson an nou pral wè jodi a se kòman konbat lachè. Kòman konbat lachè? E daprè tèks la, nou jwenn Galat, Galat ekri pa apot Pòl ki t ap fè mesaj sa pase avèk legliz Galati. Poukisa? Nou wè legliz Galati te gen yon rapò ladan l lachè ki t ap malmennen legliz la. E w wè, jouk jounen jodi a, w ap wè lachè a bay anpil pwoblèm. Lachè a bay anpil pwoblèm anndan legliz. Lachè sa tèlman bay pwoblèm, li arive depase lèkòl, li arive depase limit. Depi nan jaden Edenn, jouk jounen jodi a, lachè a bay pwoblèm. Epi tou, sèl mwayen pou kapab sove, sèl mwayen pou kapab rantre nan peyi wa ki nan syèl la, se kite Lespri Bondye dirije lavi w. Mwen vin pale avèk chak grenn moun ki la, sèl mwayen pou kapab sove e pou rantre nan peyi wa ki nan syèl la, se kite Lespri Bondye dirije lavi w. Lè w kite Lespri Bondye dirije lavi w, ou pa depann de lachè ankò, men w depann de Lespri. Pa bliye, lachè pa zanmi Bondye. E lachè pa ka adore Bondye. Lachè pa ka sèvi Bondye. Anndan lachè a, pa gen anyen ki bon ladan l. Pa gen anyen ki bon nan lachè. E si w ap pran bagay ki bon, an verite w p ap jwenn anyen egal anyen. Gen anpil moun ki pa konprann sa yo rele lachè a. Lachè a se pa sèlman kò a sèlman, men se tout dezi ki anndan kò a. Se sa yo rele lachè a. Se tout vye move panse ki anndan kò a. Se sa yo rele lachè a. Se tout vye vis ki anndan kò a. Se sa yo rele lachè a. An ebre yo rele l baza. An grèk yo rele l sarx. Se lachè. Lachè se yon bagay ki bay anpil, anpil pwoblèm. Lachè tèlman arive bay pwoblèm, menm pòt syèl la li fèmen pou ou. Lachè ouvri pòt lanfè nan lavi w. Sèl mwayen pou w kapab echape de malediksyon de Dye, se kite l dirije lavi w. E lè w ap li dan Labib, pou w kite Lespri Bondye dirije lavi w, se rete nan volonte l. Pou kite Lespri Bondye dirije lavi w, m ap redi sa ankò, se rete nan volonte w, nan volonte Bondye. E pou rete nan volonte Bondye, ay, pou rete nan volonte Bondye, ou sipoze gen yon fèm asirans. Ou sipoze fè yon fèm asirans. Paske volonte Bondye pa fasil. Volonte Bondye pa fasil. E m vin di w avèk Lesentespri li fasil. Si w kite Lespri Bondye dirije lavi w, li fasil. Si w kite Lespri Bondye kontwi lavi w, li fasil. Sèl sa w bezwen fè, se abandone lachè a. Abandone lachè a. Lachè p ap monte nan syèl, men lachè ap tounen pousyè. Sèl nanm sèlman ki gen kòm devwa pou l antre nan pòt syèl la. E pa sèlman nan pòt syèl la, men nan mèt li te chwazi a. Pi gwo zam Satan Lèdyab itilize pou l kraze legliz se lachè. Pi gwo zam Satan Lèdyab itilize, amèn wi, pou l demanbre moun nèt se lachè. Lachè se yon bagay ki bay anpil pwoblèm. E pèsòn moun pa ka kontwole lachè, se sèlman Lesentespri. Mwen m vin di w kle bouchon lachè a se Sentespri li ye. Si w bezwen pou lachè pa matirize w se bay Lesentespri lavi w. Kiyès ki ta renmen resevwa Sentespri Bondye nan lavi yo? Kiyès ki ta vle kite le Sentespri de Dye dirije lavi yo? Kite l dirije lavi w. Lè w nan levanjil, ou pa sipoze konten. Paske levanjil, mèt levanjil la se Sentespri. Se Sentespri. Vle pa vle, depi w anndan levanjil la, ou pa kite l dirije lavi w, ou pa nan levanjil ankò. W ap regle afè pa w. Ou pa nan levanjil ankò. Lachè mete yon separasyon avèk lòm e Bondye. Lachè fè w pèdi idantite w. Lachè fè w pèdi nati w. Lachè fè w pèdi sa w ye a. Lachè fè w pèdi richès e wa ki nan syèl la. Lachè fè w pèdi lasanktifikasyon. Lachè fè w pèdi lapèfeksyon. Lachè fè w pèdi tout bagay ou te kapab genyen kòm byen, ki se Jezi Kris, lavi k pap janm fini an. Se lachè. Se lachè. Pi gwo lènmi w lan se lachè. Imajine w rete konsa, w ap siveye Satan. W ap siveye Satan. Men se kò a, wi. Se kò a pou siveye. Premyèman dabò se kò a. Premyèman dabò se kò a. W ap gade, lè Jezi Kris ap pale, li pa pran nonm yo rele Satan an menm nan listwa. Men li t ap pale avèk pèp la pou l te matirize kò yo, pou l te kenbe kò yo pwòp, pou yo pa tonbe nan peche. E yon vrè kretyen, depi w pa kenbe kò w pwòp, anverite ou pèdi wa, e wa ki nan syèl la. Depi wa ki nan syèl la pa pou ou. Frè, lachè pa pral nan syèl, se lachè nan latè li pral. Ou menm ou gen kòm devwa veye sou nanm ou, veye nan lespri ou. W ap gade nan lachè a, apot Pòl ap esplike men sa lachè a gen ladan l, se sèvi zidòl. Dèfwa ou konn panse se lè w ap adore yon estati w sèvi zidòl. Jamè! Depi w kite lachè dirije lavi w, an verite w sèvi zidòl. Defwa w ka panse se lè w renmen bagay pi plis. Jamè. Men depi w viv de lachè, ou sèvi zidòl. Lachè. Ou vin di w jodi a, pa kite lachè gen non. Pa kite lachè gen non. Konnen kiyès ou ye. Konnen kiyès ou ye. Pa kite lachè mennen w. Amèn. M ta renmen pou w konprann sa k ap fèt la. Sèl mwayen pou w kapab al nan syèl se Sentespri k ka mennen w la. E pa lachè k ap mennen w la. Sèl mwayen pou w kapab viv lagras de Dye nan lavi w, se sèlman Sentespri. Men se pa lachè a k ap viv li. Di Senyè fè m gras. Senyè fè m gras. Senyè fè m gras. Lachè. Jounen jodi a nou wè yon levanjil k ap preche deyò a. Yon levanjil tèt anba. Yon levanjil lachè, yon levanjil demon ap domine. Fè atansyon nou menm ki se pitit Bondye. Fè atansyon nou menm ki se zanfan de Dye. Fè atansyon. Fè atansyon. Fè atansyon. Lachè fè moun fè imoralite. Lachè fè moun bay manti. Mwen m pa wè a kisa m kapab konpare èt enemi sa yo rele lachè a. E pa Satan k ap fè moun al nan lanfè non. Men se pwòp kò w k ap fè w al nan lanfè. Defwa nou konn panse, nou konn panse se Satan, se Satan ki pral fè w al nan lanfè, jamè. Men se pwòp kò w k ap fè w al nan lanfè. Si se Satan ki t ap fè moun al nan lanfè, anverite tout moun sou latè t ap sove. Men se pwòp kò w k ap fè w al nan lanfè, paske w gen volonte pa w. Depi lè Senyè a te fin kreye w, li te kreye w avèk volonte. Se poutèt sa, ou vin nan levanjil la pa konpòte w tankou timoun. Timoun pa fè levanjil. Levanjil se tout ti vis pè. Ann al fè gwo manti, ti manti. Depi yon bagay ki gen rapò avèk lachè a, se voye je, voye jete. Paske lachè, lachè, pa gen anyen ki bon ladan l. Tout bagay ki gen rapò avèk lachè a, se voye jete. Voye jete. Depi lè w chita la, reyalize si lavi w dwat. Depi lè w chita la, reyalize si w an lespri vrèman. Reyalize si w nan bòn vwa a. Reyalize. Reyalize. Reyalize si w nan wout sove. Defwa w konn panse se lè w vin legliz chak jou w sove. Jamè. Mwen vin di w manti. Defwa w konn panse. Amèn wi. Defwa w konn panse se lè w vin legliz chak jou w sove. Mwen vin di w manti. Lè yon moun sove se lè l kite Lesentespri de Dye dirije lavi l. Se dirije lavi l. Paske a la rankont de lepou, o vwa de lakanj, kiyès ki pral transfòme w se Sentespri. Se mèt ou gen anndan w la k ap transfòme w. Donk ou pa gen anyen anndan w w ap rete sou latè. Men sa ki anpli di Sentespri, paske resevwa la plenitid di Sentespri se kite l dirije lavi w. E sa yo rele la plenitid di Sentespri. Lè w resevwa la plenitid di Sentespri, ou pa sou kont tèt ou ankò, men w sou kont le syèl. Je w pa fikse terès ankò, men je w fikse dan le syèl. Paske sa w gen anndan w lan pa soti atè, men li soti anwo. Tout bagay ki sot anwo, je w fikse anwo. Se poutèt sa ou bezwen pou aktive yon kapasite de èg. Se aktive yon kapasite de èg. Tan kapab chanje, men sa k nan ou an pa sipoze chanje. Amèn wi. Mond lan kapab chanje, men levanjil w ap preche a pa sipoze chanje. Amèn wi. Tout moun kapab chanje, bagay kapab chanje, men alelouya, men kò w genyen an pa sipoze chanje. Senyè a te kreye w sen, w ap rete sen. W ap rete sen. Tout moun ki bay lachè twòp enpòtans, w ap pèdi lavi w la. W ap pèdi lavi w la. Defwa w pral di Satan, men pwoblèm nan e pa Satan. Men pwoblèm nan se ou menm. Jezi Kris di konsa, pa panse se lapè m vin mete. Men m vin mete divizyon. Divizyon kòmanse nan kò w dabò. Nan kò w dabò divizyon kòmanse. Si divizyon pa ka kòmanse nan ou menm, an verite ou p ap janm yon chanjman pou levanjil. Ou p ap janm yon chanjman pou payen yo. Ou p ap janm yon chanjman nan lokalite kretyèn nan. Paske fò vi w temwanye sa w ye a la dabò. Jan w pral fè mennen yon vi de la sanctification san le Sentespri va dirije lavi w. Jan w pral fè mennen yon vi de la pèfeksyon san le Sentespri va dirije lavi w. Jamè! Pè, la pèfeksyon, kiyès ki bay li? Se le Saint-Esprit de Dieu. La sanctification, kiyès ki bay la? Se le Saint-Esprit de Dieu. Si l pa dirije lavi w, an verite, se gade w ap gade w ap tiye men lage atè. Fè levanjil la bon mèt. Lè w nan yon lekòl, si w pa kite pwofesè a, si w pa koute pawòl ansenyan an ap di w la, an verite w p ap pase nan egzamen. Si w pa koute sa le Sentespri de Dye ap di w, si w pa kite sa le Dieu Tout-Puissant ap di w, an verite w p ap rantre nan wayòm syèl la. E tout moun k ap pratike lachè nan lavi yo, wayòm syèl la fèmen nan lavi yo. Se pòt lanfè a ki louvri. Lachè. Lachè. Lachè fè w pèdi idantite w. Dans le livre de Genèse, Senyè a di kreye lòm. Senyè a di kreye lòm avèk resanblans li. Ou konn sa yo rele resanblans de Dye? Ou konn sa yo rele resanblans de Dye? Lè w kreye avèk yon resanblans yon moun, yo ka pran w pou moun nan. Se lè w kreye avèk resanblans de Dye, ou se Dye menm. Kreye avèk yon resanblans de Dye. Men tou se ou kapab viv an lespri. Jezi Kris te vini an fòm yon kò, li te montre w bagay la, li kapab. Li kapab, li kapab, li kapab. Men yon vi de lapriyè. Epi pèsevere, pèsevere, pèsevere. Pèsevere nan ansèyman ki nan Labib la. Pèsevere nan lapawòl di Sentespri. Epi konsa w ap antre dan le sali. Se pèsevere kapab. Anpil moun k ap di l pa kapab, pa kapab, levanjil pa fasil. Gade, gade, pa gen anyen k ap fèt sou latè pou fasil. Menm mache w ap mache, dwèt w ap frape nan wòch. Menm manje w ap manje, an verite w ap tranble. Menm dlo w ap bwè, an verite, gòj ou ka menm toufe menm. Gade, pa gen anyen k ap fèt sou latè li fasil. Mwen m vin di w kapab, kapab mennen yon vi de la sanctification. Ou kapab paske andedan w gen la nature de Dieu. Amen. Yo, lè y ap esplike w de tabènak, epi w ap pran kolòn nan, w ap wè l gen menm bagay avèk li. Dans le livre de Exode, w ap wè, lè yo konstwi tabènak la, w ap wè yo di w tabènak la, deyò tabènak la se le kadosh, epi andedan an se le sen, epi anndan kote bwat kontra a ye an se le trè sen. Anndan nonm nan gen tou. Pa deyò a sipoze w kadosh, ou sipoze sakre. Pa deyò kò a sipoze sa, sakre. Andedan sipoze sen. Andedan kò sipoze trè sen. Paske le Sentespri abite andedan kè w. Tout sa ki bon se anndan kè nonm nan soti. Si pou w pa gen Bondye anndan kè w, an verite se move bagay sèlman w ap fè. Mwen ka di w ap dirije pa le Sentespri. Ou se yon moun kolerik. Ou se yon moun nenpòt ti bagay ou fache. Gade m di w fè atansyon, fè atansyon, fè atansyon, fè atansyon paske lachè sa n ap batay avè li a li pwisan anpil. Lachè sa li pwisan anpil, fè atansyon, fè atansyon. Lachè sa tèlman pwisan, se akoz de lachè a wi ki fè Balaam vin yon fo pwofèt. Lachè sa pwisan anpil, fè atansyon. Fè atansyon! Se poutèt sa, lè w nan men Sentespri w vin yon timoun, se li menm k ap dikte w, se li menm k ap montre w tout sa pou w fè, se li menm k ap montre w fè bon bagay, se li menm k ap fè w rayi sa ki mal e mache nan sa ki byen. Yon moun wè pa gen krentif de Dye anndan l, se paske l pa gen Sentespri Bondye anndan l. Yon moun ki wè pa gen krent de Letènèl anndan l, se paske l pa gen le Sentespri de Dye anndan l. Men, tout sa ki gen Sentespri Bondye ladan l, li vin sen. E sa k fè levanjil jounen jodi a pa ka gen pisans ladan l? Paske levanjil la ou pa vin kite l dirije l pa Sentespri ankò. Li vin dirije pa lògèy. E tout sa k ap fèt k ap dirije pa lògèy, li gen riz Satan ledyab la ladan l. Vle pa vle, li gen riz Satan ledyab ladan l. Levanjil se Sentespri ki fè l. Menm moun k ap chwazi pou yo rantre nan le ministè, se Sentespri de Dye ki chwazi moun sa a. Nou ka mal konprann. W ap wè lè Jezi Kris te fin moute, epi 12 apot yo, epi te gen 11, paske Jida te mouri. Te gen 11. Epi apot yo t ap kalkile, yo t ap di, piske Jida mouri, fòk gen youn ladan yo ki ranplase. Sa pral pa ka rete konsa, paske se 12 li te ye, se 12 pou li. E pou l ranplase a, e pa lòm ki pou ranplase l non. Se le Sentespri de Dye ki pou ranplase l. Paske levanjil la pa sou kont lòm, men sou kont le Sentespri. Se poutèt sa w ap gade anpil gwo bishòp pral nan tèt lanfè a tèt dwat. Paske depi anndan yon gwo lògèy, se ou k ap chwazi moun, mete moun. W ap chwazi lè w vle w desann, lè w vle w moute moun, lè w vle w desann moun, lè w vle w mete moun. Kisa sa ye? Sa pa menm gen prezans Bondye ladan l, sa se ògèy k ap manifeste. Lè Sentespri ap manifeste, se li k mete moun. Dayè lòm pa konn kè lòm. Men se Bondye ki konn sa k nan kè lèzòm. Se Bondye ki konn sa k nan kè lèzòm. Lè w gade, yo di konsa, bon, n ap chwazi Matyas. N ap chwazi Matyas pou n mete l nan plas Jida. E malgre yo chwazi l la, yo lapriyè anvan, wi. E pèp la bay Matyas, wi. Yo lapriyè an. Yo lapriyè an. Yo lapriyè an. Yo lapriyè an. Tout sa w ap fè, w fè san lapriyè, w ap pèdi. W ap echwe. Tout sa k ap fèt, e fèt san lapriyè, w ap echwe. Epi pandan y ap lapriyè a, epi Senyè a di l chwazi Matyas nan plas Jida. Chwazi Matyas nan plas Jida. Pou w konprann byen, levanjil la se pa lang ki fè levanjil la. Se pa fòs ou k fè levanjil la, men se Sentespri k fè levanjil la. Paske si se fòs ou k fè l, gen anpil kote w ap w ap ka travèse ladan l, w ap rantre nan twou. E gade w ap gade, e gade w ap gade, w ap gade nan lavi w, w ap wè bagay w pa t konn fè, se li k ap rantre nan lavi w. Sa w pa menm, sa w te kite deja, se li k ap rantre nan lavi w. Sa w te konn vin fè nan tan pase, se li w ap fè nan tan prezan. Mwen vin di w levanjil la gen mèt ladan l, ou pa ka fè sa w vle. Kite mèt li dirije l. Kite mèt li dirije l. Se poutèt sa Jezi Kris di konsa, lè m moute, m ap voye Konsolatè a ki se Sentespri, k ap gide nou nan tout verite. On moun w ap nèg la fè pa w vle ka fè pa w, pa di se levanjil. Levanjil la gen mèt ladan l. Levanjil la gen mèt ladan l. Se poutèt sa m di tout moun ki gen Sentespri Bondye anndan yo vin menm jan ak Bondye. Amèn. Tout moun ki gen Sentespri Bondye anndan yo, yo vin menm jan avèk Bondye. Tout moun ki pote lagras de Dye anndan yo, yo vin menm jan avèk Bondye, paske anndan yo plen. Anndan yo pa vin bon, men anndan yo plen. Ou vin pote la plenitid di Sentespri. Bon, gade nan Egzòd 7, vèsè premye a 3. Aprè, Bondye pale avèk Moyiz. Sa Bondye di Moyiz, di, Letènèl dit à Moïse, Vois, je te fais Dieu pour Pharaon. Gade, gade sa wi. Je te fais Dieu pour Pharaon. Kiyès Moyiz ye pou l Dye a? Kiyès Moyiz ye pou l Dye a? Je te fais Dieu pour Pharaon. Kretyen w sipoze konn idantite w, se yon Dye pou payen yo. Je te fais Dieu pour Pharaon. Konnen idantite w, se yon Dye pou lè payen. Ou se yon Dye pou lè masonri. Ou se yon Dye avèk nou pou lè vodouyizan. Ou se Dye pou sa k pa konnen Bondye yo. Gade men sa li Moyiz di, Letènèl dit à Moïse, Vois, je te fais Dieu pour Pharaon, et Aaron, ton frère, sera ton prophète. Gen moun ki pa konn nati w nan levanjil. Lè w pa konn nati w nan levanjil konsa, dyab la fè w konn kòm esklav. Kòm esklav, ou fè sa w pa t sipoze fè. Ou di bagay w pa t sipoze di. Dyab la pran w kòm esklav. Gade, lè w se yon Dye, tout bagay ki enposib avèk payen, yo posib avèk ou. Lè w se yon Dye, avèk wi, kote payen pa kapab antre, ou menm ou gen dwa pou antre. Paske w pote le temple de Dieu nan fwon w. Se sa le Sentespri de Dye fè nan lavi w. Paske w se yon Dye. Mwen m vin di w, ou menm ki pèdi idantite w nan levanjil, m vin di w se yon Dye. Pran idantite w an men, pran idantite w an men, w se yon Dye, gade, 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 ou se yon Dye, gade. E pa moun ki pral rantre nan wayòm syèl la, men se Dye ankò k ap rantre nan wayòm syèl la. Se poutèt sa, lè Senyè a t ap pale avèk apot Pyè, li di apot Pyè, w se yon prèt wayal, ou se yon prèt wayal, ou se yon Dye. Ou se yon Dye. M vin fè w konprann, konnen idantite w. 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 Lè w ap gade Moyiz, Moyiz te tèlman bay Farawon defi, anverite pa t gen yon lòt dye ann Ejip ki te ka leve defi sa a. Konnen idantite w. Konnen idantite w, se konnen sa w ye a. Konnen sa w ye a. E nan Galat 5, 25, li di konsa, si nous vivons par l'Esprit, nous devons marcher sur l'Esprit. Ou sipoze kite le Sentespri de Dye dirije lavi w. Dirije lavi w, kite l dirije lavi w, kite l mennen w, kite l kondwi w. Si w pa kite l mennen w, an verite, w ap ret atè a wi. Lè son twonpèt ap sone, w ap gade moun ki bò kote w la prale pou mwen ret atè a wi. Lè Sentespri de Dye a, sa l fò, li vin ba w yon zòrèy espirityèl, yon zòrèy ki pirifye. Li vin ba w yon zye ki fòtifye. Li vin ba w yon bouch ki sanktifye. Ou vin pa tande menm jan avèk tout moun. Ou vin pa gade menm jan avèk tout moun. Se poutèt sa, konnen idantite w. Konnen sa w ye a. Konnen sa w ye a paske w fèt avèk resanblans de Dye. E lè w pa yon bagay ki resanblans de Dye, ou sanble avèk Bondye. Nan aparans ou, ou sanble avèk Bondye. Paske tanperaman Bondye a li anndan w. Se ou menm ki pou devlope. Lè Jezi Kris t ap pale avèk disip yo, li di konsa, si sèlman nou gen lafwa tankou yon ti grenn moutab, nou ka di montay la deplase. Epi l ap deplase al lage tèt li nan lanmè. Kot sa l pa ka fè a la? E sa Jezi Kris te vini? Jezi Kris te vini pou l te ka devlope sa ki anndan lòm nan. Pou l te ka fè lòm nan konnen ki nati l ye. Pou l te ka fè lòm nan konnen ki kote l soti. Se sa wi. Konnen. Tout sa ki soti nan syèl l ap retounen nan syèl. Vle pa vle, wè m ap di w sa ankò. Tout sa ki soti nan syèl l ap retounen nan syèl. Se poutèt sa, lè wa Salomon ap pale, li di konsa, kò a, lè kò a mouri, li gen pou l tounen pousyè. Lespri a li menm, li gen pou l ale nan syèl. Pou l retounen al jwenn Bondye. Men sa k anndan w lan, se anwo l soti. Si l soti anwo, je w sipoze fikse anwo. Jounen jodi a, nou bezwen fè yon lòt levanjil. Nou bezwen fè yon lòt levanjil. Ou te ka lapriyè pou malad yo geri deja wi. Men ou pa kite Lespri Bondye dirije lavi w. Ou te ka fè yon pil bagay nan levanjil deja wi. Men ou pa kite Lespri Bondye dirije lavi w. Legliz la te ka plis pwisan nan zòn nan wi. Men ou pa kite Lespri Bondye dirije lavi w. Lè Lespri Bondye dirije lavi w, menm si kote w ye a, epi sinyal la bay. Sinyal la bay, sinyal la bay. Menm kote w ap gade, pa gen k ap swiv ou. Menm kote w ap gade, pa menm bezwen preche menm non. Men limyè anndan w la l ap briye. Fò w leve nan fènwa w ye a, pou sa k nan ou an briye. Leve nan lachè, pou lespri k anndan w an briye. Se leve pèp la. Leve, konnen idantite w. Konnen idantite w. Konnen idantite w. Paske Senyè a di, lespri m mete anndan lòm nan se pa yon lespri de timidite. Lè li rive devan Bondye, li pa tranble. Men se yon lespri ki gen fòs li ye. Konnen idantite w. Konnen idantite w. Pitit tig se tig. Pitit lyon se lyon. Si papa m se yon lyon, mwen menm sipoze yon lyon. Sipoze yon lyon paske m gen idantite Jezi Kris nan mwen. Piske m gen idantite Jezi Kris nan mwen, li di konsa, moun ki kwè nan li menm, y ap kapab fè pi plis pase sa m te fè nan latè. M vin di w kapab. M vin di w kapab. Apot Pyè, al ankouraje sèlman, wi, malad yo ap geri. Al ankouraje apot Pyè sèlman, wi, malad yo ap geri. Apot Pòl li menm, avèk mouchwa nan pòch li, malad la ap fè mirak. Li di w kiyès ou ye ou menm w ap di w pa kapab. E nan tan ansyen an, ki bagay nan tan ansyen sa a? Men Bondye w ap sèvi a chanje. Bondye w ap sèvi a chanje. Ki bagay nan tan ansyen sa a? Ou pa twò vyeyi non pou Bondye fè yon bagay avèk ou. Ou pa twò vyeyi non. Oh. Lè Moyiz kòmanse ministè, Moyiz kòmanse ministè avèk 80 an. Pran 40 an an Ejip, 40 an nan dezè a fè 80 an. 80 an. Ou pa twò piti pou Bondye kòmanse avèk ou. Ou pa twò piti. Paske ou pa kapab, ou pa kapab, ou pa kapab, ou pa kapab. M vin di w pa kapab. Sa vle bliye sa nan listwa. M vin di w kapab. Ou kapab. Tan kapab chanje, men Lesentespri pa janm chanje. Kapab. Disip yo konn lapriyè, menm kote w fin lapriyè a, yo transfòme, transfòme a, menm lonbraj sèlman fè mirak la. Men w ap di w non m pa kapab. Se lachè a wi toujou di l pa kapab. Men lespri pa janm di sa non. Lespri k anndan w lan pa janm di sa, men lespri anndan w lan di w fokis, se avanse. L ap ba w pa, l ap di w avanse, l ap di w avanse. Mwen menm, menm si kote m ye a pa briye, men sa k nan mwen sipoze briye. Paske m s on limyè. Piske m s on laglwa, tout kote m pase laglwa sipoze manifeste. Paske Senyè a di konsa, li kreye lòm pou laglwa l kapab manifeste. Konnen idantite w. Konnen lè w mache nan lari a, w se yon Dye wi avè m wi. Se yon Dye k ap mache sou latè. Se yon Dye k ap mache sou latè. Paske Dye sa li abite anndan w. Anndan w. Anndan w. Sèl sa m ap di w. M te vle kontinye men pa gen tan ankò. Sèl sa m ap di w, m ap di w, mwen ki ta fè yon levanjil ra, yon levanjil ra. Leve tande. Leve. M ap redi w sa ankò. Ou menm ki ta fè yon levanjil tonbe leve. M vin di w kote w ye a, pran idantite w an men, leve tande. Leve. Paske tan ap avanse. Tout tan tan ap avanse, mwen menm m ap avanse avèk tan. Tout tan tan ap avanse, mwen menm m ap avanse avèk tan. Mwen menm m vle tout tan tan ap avanse pou avanse avèk tan. Tout tan poko mouri tan ap avanse pou avanse avèk tan. Tan ap avanse avèk segonn, ou menm avanse avèk segonn ou. Se avanse. Se avanse. Se avanse. Se avanse. Pandan nou pral tèmine, m ap mande pou nou fè yon ti kanpe. Se avanse. Se avanse. Se avanse. Se avanse. E pandan w ap kanpe w pral lakay ou a, konnen idantite w. Depi lè w pral sòti nan pòt la, konnen w kreye avèk limaj de Dye. Lè yon moun kreye avèk limaj de Dye, alelouya, ou vin menm jan avèk Bondye. Konnen w kreye avèk limaj de Dye. Konnen idantite w, leve men w anlè. Leve men w anlè. Leve men w anlè. Di, Senyè, Senyè, sa ou gen nan mwen an, devlope. Di, Senyè, Senyè, sa m gen nan mwen an, devlope. Di, Senyè, Senyè, sa m gen nan mwen an. Gade, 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 wè, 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 di sa, fèmen je w, fèmen je w, fèmen je w. Fèmen je w, gade, di sa avèk yon otorite. Gade, di sa avèk yon otorite. Piske li di lespri li mete anndan w lan, se pa yon lespri de timidite, men se yon lespri de fòs, se yon lespri de pisans. Di, Senyè, Senyè, sa w mete nan mwen an, sa w mete nan mwen an, devlope l, devlope l, devlope l, devlope l. Di, Senyè, mwen vle viv nan prezans ou. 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 Gade, gade, gade. Wè kote w ye a, mete w an motivasyon de priyè. Mete w an motivasyon de flam de fe. Mete w an motivasyon de pisans. Mete w an motivasyon de pisans. Piske li di konsa nan Ak, amen, wi, nan Ak premye vèsè 8, quand le Saint-Esprit sera venu sur vous, vous recevrez une puissance. Et vous serez mes témoins en Judée, en Samarie et à toute extrémité de la terre. Gade, kote w ye a kapab temwen. Kote w ye a kapab temwen. Leve men w anlè, leve men w anlè, leve men w anlè, leve men w anlè, leve men w anlè. Di, Senyè, m vle laglwa w briye nan lavi m. Senyè, m vle laglwa w briye nan lavi m. Senyè, mwen vle laglwa w briye nan lavi m. Leve men w. Leve men w. Pandan m pral remèt avèk adoratè a, leve men w. Ki pral kondwi w nan lapriyè. Leve men w. Leve men w. Leve men w. Leve men w. Ke Bondye beni nou a la glwa de Dye.